Ajoute pou popilasyon an, e nou menm o nivo Pitit Desalin, sa ki bousòl nou, se diskou nou. Se lang nou, se bouch nou, se manifestasyon pasifik, se sa yo ki bousòl nou. Nou pa janm itilize vyolans pou n fè pase revandikasyon nou. Dayè, ou wè, lè nou gen yon pozisyon, nou pran l piblik, swa nou bay konferans de près, swa nou òganize manifestasyon. Lè ke gouvènman an te pran dispozisyon pou l te monte pri gaz la, nou te lanse yon manifestasyon 17 oktòb nan komin Sen Lwi di Nò, ou wè dè milye de moun te reponn a lapèl pou te vin non sèlman denonse lavi chè a, men mande tou a se ke gouvènman sa ki la, ki montre enkapasite l pou ke li menm li delivre machandiz la, pou yo te mande pou yo te bay talon yo. Paske nou pral kouri sou anviwon, nou sou anviwon 18 mwa depi ke ansyen prezidan Jovenel Moïse te asasinen lakay li. Ariel te gen misyon pou l te kapab òganize, bay sekirite, òganize eleksyon anndan peyi an. Se ke li menm li pa t fè, li pa fè. Donk, nou menm, an se sans, nou te mande aske, donk, gouvèneman Ariel la, li kapab bay talon l pou ke gen de moun, gen de onèt sitwayen ki vin pran tèt peyi an pou dirije e òganize eleksyon dan en tan rekò, pou ke gen de moun ki lejitimman pran ray, donk, m te kab di w, reny peyi an pou ke yo kapab al rezoud yon ansanm de pwoblèm, don ensekirite, pwoblèm anviwònmantal yo, pwoblèm edikasyon, pwoblèm lasante, tou sa. Donk, m panse ke sa se yon gouvèneman legal ki pou fè l. Donk, nou di Ariel Henry ke fò l pa sispann jwe avèk pèp ayisyen an. Nan dènye konsèy dè minis, nan dènye konsèy sekirite Nasyonzini ki te fèt nan lakou Nouyòk, donk, peyi Larisi avèk peyi Lachin te egzije ke gouvèneman ayisyen an, li menm, li al chita pale avèk de moun ki nan opozisyon pou yo kapab jwenn yon sòti de kriz pa rapò a sa ki gen la. E nou byen sezi, nou wè Ariel Henry pran zanmi l, alye l, li fè yon swadizan akò 21 desanm. Nou, o nivo Pitit Desalin, nou rejte akò sa a e ke nou egzije se vrè fòs nasyon an ki pou chita otou d'in tab pou rezoud pwoblèm sa a in fwa pou tout anndan peyi an. E nou di non a tout entèvansyon militè etranjè anndan peyi a, e nou di non tou a lenjerans, paske jodi an, nou Ayisyen nou grandi. Nou konprann politik, nou konprann anje yo. E se sa k fè nou menm jodi a nou egzije ke se nou dabò ki pou rezoud pwoblèm ke nou gen la. Mèsi.